Sa k ap fèt tout moun, jodi a la nou la pou m te kapab di swit e videyo ke n ap fè nan Adobe Premiere Pro pou montre w kòman w kapab fè montaj nan Adobe Premiere Pro. Jodi a nou pral pale de bouton sa yo ki la. Nou pral pale de enpòtans yo, ok. E pou nou fè sa, nou pral seleksyone yon imaj ke nou te gentan enpòte deja nan plan avan yo, nan tutoriel avan yo dizon, ok. La yon bagay ki enpòtan nan Adobe Premiere Pro, donk mwen menm la m gen pis videyo, m gen pis odyo, donk tout son ke m pral pote nan Adobe Premiere Pro yo, y ap otomatikman ale nan pis sa oubyen m kapab chwazi pote yo nan pis sa. Donk, bouton sa se kisa li vle di, ok. Sa se yon bouton ki pèmèt ou deplase imaj ou an, ok. Pèmèt ou deplase imaj ou an. Si pa egzanp, si ou vle deplase imaj sa, pa egzanp, ou vle mete l la, ou kapab peze sou bouton sa, ou depoze l la, ok. Ki pèmèt ou deplase yon imaj oubyen tout, nou kapab di yon seri de imaj nan montaj lan. Donk, pou nou fè sa, nou wè lè si nou peze sou Ok, si nou peze sou A, n ap aktive li. Ok. Aktive li. Sa, bouton sa nou wè se V, li menm se A. Ok. Pa egzanp, si m te la, m bezwen deplase imaj lan. Pa egzanp, m te la, m bezwen deplase imaj lan. Si m fè A, otomatikman m wè l aktive, m kapab deplase imaj mwen. Si m bezwen tounen nan sa ki se seleksyone, outil de sélection, m fè A, non, m fè V, dizon, m fè V, outil de sélection li aktive. Si m fè A, si m fè A sou klavye a, m wè outil de sélection, donk, pou m kapab deplase l, m kapab chwazi monte l, m kapab chwazi deplase l, ok, donk, li sèvi a sa. Ok, men avèk bouton seleksyon sa tou, outil de sélection, m kapab deplase yon imaj. M kenbe klik goch anfonse, m kenbe klik goch, peze klik goch sou imaj la, m kite klik goch anfonse, epi imaj mwen m kapab deplase l kote m vle, ok. M kapab deplase l kote m vle, men si m vle tou, m kapab fè A, m aktive bouton sa, kote ke m pa pral bezwen kite klik goch anfonse, m jis klike sou imaj lan, l deplase. Se pi senp. Men, gen lòt fason m kapab fè sa tou, paske tout chemen mennen a Wòm. Donk, n ap peze sou A, n ap peze sou V, dizon, pou nou tounen nan outil de sélection an. M ap agrandi imaj sa yon ti jan plis. Ok. La, nou gen bouton sa. Ok. Li menm ki sa li ye, se outil d'allongement. Donk, nou wè ke la m pa ka alonje imaj mwen an. Men m kapab retresi l. Se bouton ki pèmèt ou alonje imaj lan. Pa egzanp, si imaj sa m te bezwen, m bezwen rès lan, m ap jis peze sou B pou m avanse imaj lan pi lwen, ok? Pou m avanse l oubyen pou m alonje l. Se outil d'allongement. Epi la, dizon ke imaj sa a, m gentan pote nan timeline nan, men m pa bezwen pati sa a. M ap vini la, m apiye sou jilèt la oubyen m fè C sou klavye an. M koupe l. M peze, m klike kote m bezwen an. Ak si se la m bezwen koupe, m klike sou li, m koupe. Ok? Donk, l ap koupe. Donk, lè m pa bezwen, m fè V, m tounen. Donk, gen de posiblite pou m aktive bouton sa, swa m fè C sou klavye an, pa egzanp, si m fè C, otomatikman bouton aktive. Epi, si m vini la tou, m peze l, li aktive. Ok? Epi, bouton sa li menm, ki sa li ye? Ok, se outil de déplacement. Se lòt outil ou kapab itilize pou deplase, m te kapab di deplase imaj toujou. Ok? Donk, men sa nou pa pral vrèman bezwen l, n ap kite sa la. La, se yon outil de, m te kapab di seleksyon. Ok? Pa egzanp, si pou m fè yon mask, si m ap fè yon mask sou imaj, pa egzanp, imajine ke yon bagay ke m t ap trase sou dam sa la, donk sa se li k ap pèmèt mwen fè sa. Ok, la nou pa bezwen sa. La, pa egzanp, la li vin kreye yon mask otomatikman. Nou pa bezwen sa, n ap vini sou bouton sa ki se Ok. La nou wè bouton men an, se outil de men ki ka pèmèt ou fè plizyè bagay, so. Konnen, donk, m pa ka rantre nan twòp detay sou sa. Sa se bouton ki pèmèt ou ajoute tèks. Pou ajoute bouton sa, ou kapab fè T sou klavye an pou ajoute l. Donk, lè m tape la, ki vin ban mwen kote pou m tape tèks. Pa egzanp, m tape test. Mwen, tèks afiche. Tèks mwen afiche. Donk, pou m ajoute yon tèks, se konsa m ajoute yon tèks. Men gen plizyè lòt paramèt nou pral pran an kont. Donk, kòman pou nou ajoute tèks, se bagay nou pral aprann nan pwochen videyo ki ap vini an. Donk, se konsa n kapab itilize diferan bouton ki nan Adobe Premiere Pro. Donk, m swete ke videyo sa a, li te itil nou, nou aprann konnen fonksyon tout e, te kab di bouton sa yo, a kisa yo sèvi. Epi gen plizyè lòt bouton toujou, pa egzanp, si nou vini nan bouton plis sa la, nou wè gen plizyè bouton nou kapab afiche, ok. Nou kapab afiche sa, nou kapab, bouton lekti an bouk, nou kapab afiche l la, pa egzanp, nou fè ok. Donk nou kapab afiche plizyè, pa egzanp, ba de bouton sa, nou wè gen plizyè bagay nou kapab afiche ladan. Donk, men pou le moman, se pa de bagay nou bezwen. E yon lòt fwa ankò, m ap envite tout moun, mezanmi, silvouplè, kontinye gade videyo sou entènèt, paske videyo sa m ap fè la, se jis yon baz pou montre nou kòman lojisyèl la fonksyone. Se pa yon tutoriel ki ap montre w fè montaj sipè fou. Donk, se si ke w ap aprann anpil bagay nan videyo ke m ap fè yo. Men m konseye w kontinye apwofondi konesans ou pou w kapab aprann plis bagay. Pa egzanp, petèt ke teknik pa m avèk teknik yon lòt moun ap pèmèt ou vin pi bon an montaj e vin pi abil nan sa w ap fè. Ok, sou sa m ap di tout moun babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo kote ke m pral esplike nou yon lòt bagay nan seri videyo ke n ap fè. E m ap envite w kontinye abòne avèk chanèl lan pou w kapab jwenn videyo n ap sòti epi aktive klòch notifikasyon an konsa pou w pa manke okenn videyo ke n ap.